genyen yon patwouy ki afekte nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf ki ta pral egzekite yon manda e bandi ame atake patwouy lan e sa rive egzakteman nan ri Joseph Janvier, zòn EDH, kote ke genyen yon polisye ki touche pa bal, ki pran bal nan kou, yon polisye 26 èm pwomosyon ki afekte nan sou komisarya Pòtay. E pou le moman, gen operasyon ki an kou pou ke yo kapab arive epengle bandi yo e kondwi yo devan lajistis. E polisye a, selon dènye enfòmasyon an, ta fè konnen ke li pou le moman lopital ap pran swen e nou espere tou ke l soti de sitiyasyon ke li ye an. Bilan operasyon o nivo de la direction départementale de l'Ouest, DDO, kote ke genyen 934 moun ki arete e operasyon sa a li etann li sou 20 komin ki nan depatman an. Genyen 14 moun ki arete pou asasina e meurtre, gen 29 pou tantativ dasasina, 1 pou anlèvman e sekestrasyon, 12 pou trafik illisit de stipefyan, 2 pou detounman minè, 9 pou vòl de moto, 13 pou vòl a men ame, 4 pou fo biyè e 23 pou vyòl, don 15 minè vyole. Semèn sa a trè boulvèse avèk polisye jisteman an 2 semèn nou kapab di ki pèdi lavi yo, 4 polisye tiye e genyen ankèt jisteman k ap kontinye o nivo de antite jisteman ki la pou mennen ankèt yo konsènan polisye ki viktim kote ke gen bandi ki atake yo. N ap raple ke se polisye Joseph Fulbert, enspektè de polis ki t afekte nan direksyon de ladministrasyon penitasyè ki viktim e ki mouri pa bal bandi. Gen polisye Jean Watson, ajan 2, ki t afekte nan Boyt ki asasine pa dè bandi. Genyen a Dèlma 19, zòn Tele Pluriel, 2 polisye ki asasine. Se polisye André Marie Jeudi, yon polisye ajan 4 ki te afekte, dabò se yon polisye SWAT, men ki vin an detachman. Genyen enspektè de polis Joseph Eric ki li menm tou ki mouri lò de atak sa, paske li menm li pa mouri sou plas, men polisye a mouri sou plas. E n ap note ke mesye sa yo, yo an detachman avèk delege Grandans la. Asavwa dosye Bòy lan ki fè anpil aktyalite, n ap di enspeksyon jeneral deja ouvri yon ankèt pou konnen egzakteman enplikasyon, paske tout popilasyon nan zòn nan, bon, anpil ladan yo di ke ta sanble se polisye Bòy yo. Men pou le moman, nou pa kapab antisipe, paske gen yon ankèt ki ouvri o nivo de enspeksyon jeneral pou yo kapab fikse responsabilite yo. Men selon direksyon depatmantal de Lwès ki te depeche yon ekip avèk tou apui de la MINIJIS, kote ke yo jwenn se 5 kay e 5 mezonèt ki brile. Alò, enfòmasyon sa a fè, selon jisteman popilasyon an, se de moun, antre parantèz, de bandi ki te abite nan kay sa yo, e pandan operasyon Bòy lan ap dewoule, epi lè Bòy fin deplase, epi moun sa yo, e ta sanble se kèlke manm nan popilasyon ki ta mete dife nan 5 mezonèt sa yo. Men la rete yon enfòmasyon pou le moman. Men plis detay n ap jwenn ni e verite a jisteman, se nan pwochen konferans de près lan, kote ke n ap konnen egzakteman ki sa k te pase. Sa, se yon enfòmasyon ki vin jwenn nou. Men nou teni kont tou de lòt enfòmasyon ke moun yo di o nivo radyo, asavwa ke misye Bòy yo vini, yo ratibwaze. Bon, konpòteman polisye an, li pa ta sipoze sa, e li pa dwe sa. E se youn nan rezon, lè nou genyen tip de konpòteman sa yo, yo sanksyone o nivo de enspeksyon jeneral. Ankèt la li an kou, o moman opòten, n ap an mezi pou ke nou ka bay tout detay konsènan sa. Asavwa, polisye Bòy lan ki mouri a, gen 9 arestasyon ki fèt nan dosye sa a, kote ke lè yo te fin asasine l, operasyon an te an kou, gen 9 moun ki entèpele. N ap reyalize sou tab lan, mwen genyen yon pistolè de 9 milimèt ke lapolis sezi nan men Patrick Gaspard. N ap note ke misye te chanje non li, l al Ozetazini sou non Gary Philomène. e yo depòte li, e kote ke misye li menm te enplike nan brakaj, nou jwenn machin, nou jwenn zam sa nan machin li, e gen 9 moun ki te arete e lò de brakaj sa, don Patrick Gaspard ki se vrè non l. Genyen zam long pòte sa ke nou wè a, ki se yon M4, si je ne m'abuse, nou pran ni nan men Sanon Magdala, yon jèn dam ki enplike nan trafik dam, e nou sezi 2500 dola ameriken e 75 mil goud e 11 bwat katouch ke nou pran nan men dam sa. Pou le moman, e kalib 9 milimèt ke nou sezi nan men dam sa ki rele Sanon Magdala. Ki kote, Pòtoprens? Li antre jisteman nan kad de bilan jisteman ke nou prezante la e operasyon du premye septanm a dat. Pou manifestasyon an, n ap di de septanm a dat, genyen 27 manifestasyon ki òganize, 2 mach pasifik ki òganize. Lapolis, bò kote pa li, te pran tout dispozisyon pou ke li kapab sekirize e akonpanye manifestan an pou ke pa gen pwoblèm, pa gen kas. Men, malerezman, nou reyalize genyen 2 moun, jisteman, ki viktim lò de manifestasyon an. E genyen yon karantèn de moun ki arete. E sa se bilan jisteman pou tout 27 manifestasyon sa ki sot fèt yo. E genyen karantèn moun ki arete, e nati se trouble à l'ordre public, tentative d'incendie, destruction de propriété privée et publique, e genyen plizyè vit tou ki brize. E n ap di ak moun k ap òganize yo, konstitisyon an klè, li di ke se yon dwa pou moun nan manifeste, pou revandike, dè ke l notifye lapolis, lapolis ap pran dè dispozisyon jisteman pou ke li akonpanye moun k ap manifeste yo. Direksyon depatmantal la ap renouvle à l'attention de tout un chacun que liberté d'association et de réunion sont droits qui garantis tant par la Constitution que les lois de la République. Men, li pa dwe fèt nenpòt ki jan. Lejislatè lan konnen ke reyinyon an oubyen asosyasyon an, li pa kapab fèt dans le désordre. Fò l fèt en présence de la force publique. E se nan sans sa a ke li prevwa nan atik 31.2 konstitisyon an ke reyinyon yo sou vwa piblik lan, ebyen, yo dwe fèt swivan yon notifikasyon ki fèt de fason preyalab a lapolis. Se de manyè ke, ebyen, modalite dòganizasyon de manifestasyon yo, ebyen, yo fèt de manyè konsète avèk lè òganizatè de jan de mouvman sa yo. Nou genyen yon ansanm de modalite tèl ke pakou manifestasyon an, dat ki prevwa pou manifestasyon an fèt, konpòteman e atitid manifestan yo e dire manifestasyon an. Fòk tout modalite sa yo, yo konsète de fason konjwent ant lapolis e komite k ap òganize manifestasyon an. Ou imajine w ke manifestan yo te prevwa yon pakou alòske genyen yon baraj oubyen genyen des travaux de réhabilitation k ap fèt nan tèl pwen sou pakou sa a e ke manifestan yo pa t okouran. Epi y al tonbe brusquement sou yon baraj oubyen sou yon travaux de réhabilitation k ap fèt. Lè sa, sa ap poze pwoblèm. Men si ke pakou an, li te diskite avèk lapolis, ebyen òganizatè yo t ap konnen, ebyen tèl vwa ke yo gen entansyon anprente, ebyen li gen tèl pwoblèm, ebyen yo p ap kapab fè li. Kesyon dat lan, lapolis te gen dwa, pa rapò a dat ke ou pretann òganize manifestasyon an, ebyen lapolis te gen dwa angaje efektif li yo deja. E sa ta pral mande pou ke lapolis chita avèk òganizatè yo pou yo defini yon nouvèl dat. Genyen de manifestan ki pran le malin plezi pou ke yo antre nan manifestasyon yo, swa paske yo se de zotorite, oubyen yo se de zeli, avèk zam, e sesi am de gwo kalib. Donk li pa de miz anndan yon manifestasyon, anndan yon foul, pou ke ou detantè de am e kèlkeswa am nan. E konstitisyon an klè ladan l, li di w konsa ke se manifestasyon ki otorize sur la voie publique, enben se manifestasyon pasifik e san zam. M kwè ke konpòteman oubyen atitid a tenir e pa manifestan yo, mwen kwè ke li dwe e motive pa des conseils ke òganizatè yo kapab pwodige avèk manifestan yo avan menm ke manifestasyon an li pran lari. Donk, lò menm ke manifestasyon an li pa fèt suivant les exigences de la Constitution et de la loi, ebyen lapolis gen pou le devwa, nan enterè pou l pwoteje vi ak byen chak sitwayen, ebyen pou ke li pran des dispositions pou ke li sispann òganizasyon manifestasyon sa a sur la voie publique. Donk se nan sans sa a ke nou te vle fè pwen de dwa sa a de manière à ce que nou mande òganizatè yo, òganizatè manifestasyon yo, se pa inikman bay yon isye notifikasyon an vini inikman lage l bay lapolis epi li vire, non, se òganizatè yo ki pou vini pou yo chita avèk lapolis pou nou diskite otou de modalite k ap aplikab nan kesyon manifestasyon yo sur la voie publique, et ceci, c'est dans l'intérêt pou ke nou garanti manifestan yo, se nan lenterè pou nou garanti sekirite avèk vi tout moun, ni pasan, ni moun ki enplike nan òganizasyon an e ni moun tou ki vini nan manifestasyon an. Pa gen okenn reyinyon ou asosyasyon ou manifestasyon k ap fèt sou vwa piblik lan kote ke manifestan yo otorize pote zam ladann nan. Otomatikman sa rive, ebyen lapolis ap pran tèl dispozisyon ke. Genyen yon patwouy ki afekte nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf ki ta pral egzekite. Nou sezi 2500 dola ameriken e 75 mil goud e 11 bwat katouch ke nou pran nan men dam sa. Pou le moman, e kalib 9 milimèt ke nou sezi nan men dam sa ki rele Sanon Magdala. Ki kote Pòtoprens? Li antre jisteman nan kad de bilan jisteman ke nou prezante la e operasyon du 1er septanm a dat. Pou manifestasyon an, n ap di de septanm a dat, genyen 27 manifestasyon ki òganize, 2 mach pasifik ki òganize. Lapolis, bò kote pa li, te pran tout dispozisyon pou ke li kapab sekirize e akonpanye manifestan an pou ke pa gen pwoblèm, pa gen kas. Men, malerezman, nou reyalize genyen 2 moun, jisteman, ki viktim lò de manifestasyon an. E genyen yon karantèn de moun ki arete. E sa se bilan jisteman pou tout 27 manifestasyon sa ki sot fèt yo. E genyen karantèn moun ki arete, e nati se trouble à l'ordre public, tentative d'incendie, destruction de propriété privée et publique, e genyen plizyè vit tou ki brize. E n ap di ak moun k ap òganize yo, konstitisyon an klè, li di ke se yon dwa pou moun nan manifeste, pou revandike, dè ke l notifye lapolis, lapolis ap pran dè dispozisyon jisteman pou ke li akonpanye moun k ap manifeste yo. Direksyon depatmantal la ap renouvle a latansyon de tout un chacun ke Liberté d'association et de réunion, se yon dwa ki garanti tant par la Constitution que les lois de la République. Men, li pa dwe fèt nenpòt ki jan. Lejislatè lan konnen ke reyinyon an oubyen asosyasyon an, li pa kapab fèt dans le désordre. Fò l fèt en présence de la force publique. E se nan sans sa a ke li prevwa nan atik 31.2 konstitisyon an ke reyinyon yo sou vwa piblik lan, ebyen, yo dwe fèt swivan yon notifikasyon ki fèt de fason preyalab a lapolis. Se de manyè ke, ebyen, modalite dòganizasyon de manifestasyon yo, ebyen, yo fèt de. Komisyon depatmantal de Lwès ki te depeche yon ekip avèk tou apui de la MINUJUSTH, kote ke yo jwenn se 5 kay e 5 mezonèt ki brile. Alò, enfòmasyon sa a fè, selon jisteman popilasyon an, se 2 moun, antre parantèz 2 bandi ki te abite nan kay sa yo e pandan operasyon Bòy lan ap dewoule epi lè Bòy fin deplase epi moun sa yo e ta sanble se kèlke manm nan popilasyon ki ta mete dife nan 5 mezonèt sa yo. Men la rete yon enfòmasyon pou le moman. Men plis detay n ap jwenn li e verite a jisteman se nan pwochen konferans de près lan kote ke n ap konnen egzakteman ki sa k te pase. Sa se yon enfòmasyon ki vin jwenn nou. Men nou teni kont tou de lòt enfòmasyon ke moun yo di o nivo radyo, a savwa ke misye Bòy yo vini, yo ratibwaze. Bon, konpòteman polisye an, li pa ta sipoze sa, e li pa dwe sa. E se youn nan rezon, lè nou genyen tip de konpòteman sa yo, yo sanksyone o nivo de enspeksyon jeneral. Ankèt la li an kou, o moman opòten, n ap an mezi pou ke nou ka bay tout detay konsènan sa. A savwa, polisye Bòy lan k mouri a, gen 9 arestasyon ki fèt nan dosye sa a, kote ke lè yo te fin asasine l, operasyon an te an kou, gen 9 moun ki entèpele. N ap reyalize sou tab lan, mwen genyen yon pistolè de 9 milimèt ke lapolis sezi nan men Patrick Gaspard. N ap note ke misye te chanje non li, l al Ozetazini sou non Gary Philomène. E yo depòte li, e kote ke misye li menm te enplike nan brakaj, nou jwenn machin, nou jwenn zam sa nan machin li, e gen 9 moun ki te arete lò de brakaj sa, don Patrick Gaspard ki se vrè non li. Genyen zam long pòte sa ke nou wè a, ki son M4, si je ne m'abuse, nou pran ni nan men Sanon Magdala, yon jèn dam ki enplike nan trafik dam, e nou sezi 2500 dola ameriken e 75 000 goud e 11 bwat katouch ke nou pran nan men dam sa. Pou le moman, e kalib 9 milimèt ke nou sezi nan men dam sa ki rele Sanon Magdala. Ki kote Pòtoprens? Li antre jisteman nan kad de bilan jisteman ke nou prezante la e operasyon du 1er septanm a dat. Pou di ke ta sanble se polisye Bòy yo. Men pou le moman, nou pa kapab antisipe, paske gen yon ankèt ki ouvri o nivo de enspeksyon jeneral pou yo kapab fikse responsabilite yo. Men selon direksyon depatmantal de Lwès ki te depeche yon ekip avèk tou apui de la MINUJUSTH, kote ke yo jwenn se 5 kay e 5 mezonèt ki brile. Alò, enfòmasyon sa a fè, selon jisteman popilasyon an, se 2 moun, antre parantèz 2 bandi ki te abite nan kay sa yo e pandan operasyon Bòy lan ap dewoule epi lè Bòy fin deplase epi moun sa yo e ta sanble se kèlke manm nan popilasyon ki ta mete dife nan 5 mezonèt sa yo. Men la rete yon enfòmasyon pou le moman. Men plis detay n ap jwenn li e verite a jisteman se nan. pwochen konferans de près lan, kote ke n ap konnen egzakteman ki sa k te pase. Sa, se yon enfòmasyon ki vin jwenn nou. Men nou teni kont tou de lòt enfòmasyon ke moun yo di o nivo radyo, a savwa ke misye Boy yo vini, yo ratibwaze. Bon, konpòteman polisye an, li pa ta sipoze sa, e li pa dwe sa. E se youn nan rezon, lè nou genyen tip de konpòteman sa yo, yo sanksyone o nivo de enspeksyon jeneral. Ankèt la li an kou, o moman opòten, n ap an mezi pou ke nou ka bay tout detay konsènan sa. A savwa, polisye Boy lan ki mouri a, gen 9 arestasyon ki fèt nan dosye sa a, kote ke lè yo te fin asasine l, operasyon an te an kou, gen 9 moun ki entèpele. N ap reyalize sou tab lan, mwen genyen yon pistolè de 9 milimèt ke lapolis sezi nan men Patrick Gaspard. N ap note ke misye te chanje non li, l al Ozetazini sou non Gary Philomène. E yo depòte li, e kote ke misye li menm te enplike nan brakaj, nou jwenn machin, nou jwenn zam sa nan machin li, e gen 9 moun ki t arete lò de brakaj sa, don Patrick Gaspard ki se vrè non l. Genyen zam long pòte sa ke nou wè a, ki son M4, si je ne m'abuse, nou pran ni nan men Sanon Magdala, yon jèn dam ki enplike nan trafik dam, e nou sezi 2500 dola ameriken e 75 mil goud e 11 bwat katouch ke nou pran nan men dam sa. Pou le moman, e kalib 9 milimèt ke nou sezi nan men dam sa ki rele Sanon.